Hello, hello guys, sa k ap fèt? Mezanmi pa nou Valérie ki rantre lakay nou. Mwen pote yon bon resèt pou nou k ap itil nou. Mwen ede anpil moun deja avèk resèt sa, mwen di fòk mwen pataje l avè nou. Paske si l bon pou moun ke mwen bay li deja, e poukwa pa fanatik mwen yo. Nou konnen gen anpil fi k ap struggle avèk enfeksyon vajinal. Se swa yo pa vle ale kay doktè oubyen yo pa gen mwayen pou yo ale kay doktè. Kèlkeswa li t ap grate w, oubyen ou pa fin renmen sant lan, oubyen ou ta gen yon demanjezon ladan l, kèlkeswa oubyen ou ta santi ke sant lan pa nòmal. Anfen, de resèt sa yo ke m pral ba nou an, sove lavi nou. Se de resèt mirak. Si nou ta gen pwoblèm sa, li pa rezoud li, nou mèt fè m eksplikasyon, nou mèt kòmante di m m bay manti. Paske mwen ede plizyè moun avèk resèt sa yo deja. Depi ke ou gen pwoblèm sa a, premye bagay w ap fè, sa se yon baking soda, bicarbonate de soude. W ap pran yon ti dlo, pa dlo cho, dlo frèt. W ap mete baking soda a ladan l, lè w fin benyen, ou fin lave kò w, epi w ap pran baking soda sa ou te mikse nan dlo a, tankou kantite sa, ou ka mete 4 cups dlo ladan l. Epi ou fè twalèt de ba w avè l. Ok? Depi w fin fè sa, w ap santi yon frechè. Epi, ha, m p ap di anyen. W a di m kisa w wè. Si m pale, n a di se vante m ap vante tèt mwen. Lè sa w ap di m nan kòmantè la kisa w panse, sa se maten ke w ap fè l. Aswè avan dòmi, w ap bezwen jiwòf. Epi, yon ti dlo tyèd. W ap pran jiwòf la, w ap mete l nan yon bokal oubyen nan yon bòl. W ap pran dlo tyèd la, w ap vide l nan bokal la ki genyen jiwòf la. Please, pa itilize l pandan l cho a. W ap kite jiwòf la tranpe ladan l. Depi nan maten, ou kapab mete li nan bokal la, epi aswè pou kapab itilize l. Epi nan aswè, w ap pran bokal sa, w ap pran yon bokal ki pi gwo pou mete l, oubyen ou kapab pran yon bòl ou mete l. At least w ap mete yon 20 a 25 grenn jiwòf, epi w ap mete dlo tyèd la. W ap bouche l, oubyen w ap kouvri l. Si se nan yon bòl, w ap mete l la aswè pou fè twalèt ou avè l. Pa fè twalèt ou avè l pandan l cho a. Se pandan l frèt. Maten, w ap itilize baking soda, w ap mikse l avèk dlo frèt pou fè twalèt de ba ou. Ou pral mande m ki kantite dlo? 4 cups dlo. Oubyen 6 cups dlo. Ok? Li pral depann, gen moun ki bezwen pil dlo. Oubyen fòk ou benyen avan. Si ou pa benyen, se jis ou pral itilize l pou fè twalèt ou, fè twalèt de ba avèk lòt dlo avan, epi apre sa, w ap mikse baking soda avèk dlo a an dènye pou fè twalèt de ba ou. Lè w fin fè l, pa vide lòt dlo lè w fin itilize baking soda ki gen dlo a. E aswè lè w pral dòmi ou fin benyen, n ap itilize jiwòf ki te tranpe nan dlo cho a. Nou konnen si nou fè l nan maten oubyen nou fè l 2 zè tan, 3 zè tan avan ke n al fè twalèt nou, nou konnen l ap frèt, itilize l pandan l frèt. Moun pa fèt pou fè twalèt de ba w avèk dlo cho. Pa lave machandiz nou oubyen m kapab di biznis nou avèk dlo cho. Se pa yon vyann n ap chode. Ou konprann? Se pa yon vyann n ap pral prepare pou n al kwit. Ok? Se pou nou pran swen pati vajinal nou pou gason pa pale nou mal. Paske machandiz la se nan kò ke li ye. Sa vle di ke vajina a se nan kò li ye oubyen vajen, se nan kò ke li ye, fò ka wè lè l bon a lè l pa bon. Si l gen yon sekresyon k ap sòti ladan l, li pral depan de koulè a. Si nou wè koulè la li blanch tankou ti jèm ze, it's ok. E lè sa, fò nou tcheke pou nou wè si li pa gen move sant tou. Paske le pli souvan, lè l pa bon an, lè ke w gen yon pwoblèm, w ap wè li jòn oubyen wouj, oubyen yon dlo vè k ap sòti. Pa sere maladi. Yon moun pa sipoze ap sere maladi ki nan kò. Paske chak moun konnen yon bon doktè, chak moun konnen yon bon remèd. Ou menm ki sou paj la oubyen ki sou chanèl la, ki gen yon pwoblèm enfeksyon, gen lòt bagay ke m ka ba ou pou bwè. Sa yo se pou lave l, men pou bwè, genyen yon resèt m gen pou m montre nou pou n bwè pou enfeksyon. Depi ke m ta fin montre nou resèt sa, pou nou bwè a. Nou, apre sa nou itilize 2 sa yo. M pap di nou pa bezwen al ka doktè non, si n ta wè l kontinye, men l pap fasil. Paske se de bagay mirak, se de resèt mirak ke m ap montre nou. Gen moun ki gen enfeksyon anndan l. Si se anndan w, next resèt la, l ap yon prevansyon pou ou, epi si ke ou ta gentan genyen enfeksyon an, l ap trete l. Paske m gen anpil medam mwen yo, bèl medam mwen yo k ap struggle avèk maladi enfeksyon. Paske nou konnen gen anpil medam ki pa renmen pwoteje tèt yo. An pasan medam, pwoteje tèt nou kont maladi e gwosès prekòs. Nou konnen m renmen nou, abòne, like, kòmante, pataje. A la pwochèn.